Everybody doing? I hope so far so good. Ari, so kòman tout moun yo ye? Jodi a m vini pou m just pale nou ki app nou kapab itilize lè n bezwen envesti lajan nou. M pral ba nou 4 app oubyen platfòm pou itilize, sitou pou nou menm ki ap kòmanse itilize, kòmanse trade. Ba nou 4 best platfòm pou kapab itilize. Ou bezwen envesti, ou envesti lajan ou. So, si w poko subscribe avèk chanèl la, do me a favor, just subscribe. Nan ti klòch la, nan ti subscribe la. Epi, chak fwa m gen yon bagay, bon, be notified. Ou va konnen. Paske m toujou gen bon bagay m ap pote pou ou. A chak fwa m gen bon bagay, you be notified. Just do me a favor. Just click nan ti klòch la. Subscribe and share. And like. Do me that favor. Thank you. Jodi a nou jis pral pale vrèman brèf. Pral ba nou 4, kapab di app oubyen platfòm. Sitou pou moun k ap kòmanse yo, k ap envesti. Platfòm sa yo, yo rele se Fidelity, Vanguard, TME Trade, Trade. Sa se pou moun k ap envesti market. Platfòm sa yo ou wè m ap ba ou la yo, oubyen platfòm sa yo ou wè ke m ba ou la yo, ce sont des best platform. Epi lòt. Dabò, ki pou rezon, ki rezon ki fè yo se best platform ke w kapab envesti lajan ou. Menm jan ou konnen, envesti lajan ou, menm jan lè w al nan yon bank, pou moun ki pa konnen ditou, ki blind nan sa. Menm jan ou gen kòb ou al mete nan yon bank, pa egzanp, si w al nan yon bank Ayiti, w al nan Sogebank, w al nan Unibank, ou mete kòb ou. Moun ki isi yo, si w al nan Chase, w al nan Bank of America, w ale nan Wells Fargo, ou mete lajan ou. So, lè w ap envesti lajan ou tou, ou bezwen yon kote pou mete l. W ap envesti, ou pa just kenbe l lakay ou, si w ap envesti nan stock market pou envesti l. Akoz de teknoloji a, ou itilize sa ki rele yon platfòm, se yon bank yo ye tou. Men se yon platfòm pou w kapab envesti lajan, pou trade, sa ki rele platfòm nan, oubyen yon apps nan telefòn yo, yo rele sa app. Se yon apps ou genyen, ou kapab download yo, oubyen ke si se sou computer, ou al sou platfòm nan. So, platfòm sa yo, se kote ke lè w gen kòb la, ou mete l, ou kite l nan bank la, ou mete l sou platfòm nan, ou kreye account la, ou ouvè platfòm nan. Then after ou fin ouvè platfòm nan, kounye a ou mete a, ou depoze kòb. Ou depoze kòb ladan l, epi a chak fwa ke w bezwen envesti, ou pran kòb sa a, platfòm nan, ou envesti sou menm platfòm nan, epi pou build your money up. Or, kon lòt bagay also, si w bezwen trade, moun k ap trade yo, ou trade. Achte back, ou jan m toujou ap montre nou technical analysis, montre w kòman pou trade, paske pa bliye ke, pandan m ap pale sa, m gen klas ke m ofri tou pou moun ki bezwen aprann trade. Ou klike anba nan link la, m ap mete klas la anba, gen anpil moun ki pran klas yo, si w bezwen kontinye enskri. Enskri pou klas yo, se pa bagay ke w ap bezwen chita devan m, se yon bagay ou genyen pou kapab train ou, m ba w practice, m ba w training, kòman pou trade, kisa pou fè. So just click nan klas la, epi pran li. Very, very cheap. Trè meyè mache. Kou jodi nou ap bezwen enfòme, edike, paske ou pa kapab envesti kòb ou si w pa konn sa pou fè. Si w pran klas yo, epi vrèman mache. Paske se youn nan fason ke ou kapab envesti, ou envesti nan tèt ou. Fason ke w edike. Now, Fidelity, Vanguard, TME E-Trade, ce sont des plateformes ke ou mete kòb ou pou envesti. So, sa ki gen ladan yo? Poukisa se best? M pral ba w rezon. Ale premyèman, n pran Fidelity a. Why Fidelity? Fidelity se yon bon platfòm. Li ba ou kisa ki rele yon free investment. Ou ka ouvri account ou for free. Yo an anglè, men m ap just di w li. Epi also, si m fè klas, m fè sa yo an anglè, m fè yo an kreyòl tou, so kreyòl la pou Ayisyen yo toujou, epi anglè a pou kèlkeswa moun. Now, ou fin ouvè account la, li ba ou opsyon. Premyèman, kisa ki bon nan Fidelity a, ou ouvè account for free. E also, dezyèmman, sa ki bon, youn nan pi bon bagay ki gen ladan li, anpil moun toujou bezwen, w ap achte stock oubyen w ap achte pou trade, ou pa bezwen achte tout the whole share, tout share la. Pa egzanp, ann pran yon egzanp, si w vle achte, pa egzanp, Apple stock, ou vle achte Amazon, w ap stock la, pa egzanp, w ap achte Apple, epi share Apple a, li koute w 200 dola, and then, ou pa gen tout kòb la pou achte. ou pa gen tout 200 dola pou envesti, sa Fidelity fè ki bon, ba ou opsyon pou achte sa ki rele fractional share. As you can see, they also offer fractional share investing, meaning that you can invest dollar based, just share based. Now that means, ou ka achte fractional share. Sa vle di ke ou pa bezwen achte pou tout 200 dola. Ou pa gen kòb. Ou ka achte pou 40 dola, ou ka achte pou 5 dola menm, ou ka achte pou 10, ou ka achte pou 20, ou ka achte pou 100 dola. Jiskaske ou building up, ou grandi li. Gen anpil lòt platfòm sa yo pa fè, pa ba w opsyon sa, ou oblije achte pou the whole share. Si w pa gen kòb pou achte, ou pa ka achte. Pa egzanp, si w ta vle achte Apple la, epi ke li vann 200 dola, ou pa gen 200 dola. Lòt platfòm, se sa yo fè. Ou oblije gen tout 200 dola pou achte the whole share. But with Fidelity, achte as little as $5, $10, $6, $10, jiskaske w build best platform. And also, dezyèm bagay ki bon ladan, lè w ap vann kounye a. Pa egzanp, si share la monte, pa egzanp, ou te achte Apple pou 200 dola, epi apre yon seri de tan, seri de mwa oubyen ane, Apple monte pou 400 dola. 200 dola anplis, sa vle di ou te ka achte pou 200, epi li monte 200, sa vin ba w 400 dola total. Nan kounye a, si w vle vann share la, vann menm jan also fractional share. Ou pa bezwen vann tout share la. Sa vle di ke ou razè, ou te vann, ou te achte pou 200, epi share la monte pou 400. Kounye a ou gen 400 dola available, li monte 200, li vin ba w 400 dola. So kounye a ou bezwen 100 dola, ou ka ale sou Fidelity a, ou vann ou 100 dola. Ou pran 100 dola, ou itilize l pou kite 300 dola. Ou pran 200 dola, ou itilize l kite menm manman kòb ou te achte l la. Sa ki best. Men lòt platfòm yo, sa ki monte, kounye a si share la monte, men si se yon gwo konpayi ou te achte k ap kontinye monte, epi kounye a ou bezwen pran nan kòb la, ou pa ka pran. Nan lòt platfòm yo, ou vann tout share la pou sa w kraze. Sa ou vann tout share la pou kòb la. Men Fidelity ba w sa ou pran ladan kounye a, ou ka itilize pou kontinye mete. It's the best for me. Always got good stuff for you guys. Forget to share and like. So, dezyèm bagay, gon bagay ki rele Fidelity IRAs. So, Fidelity IRAs la also have a no minimum to open it. Gen moun k bezwen open yon IRA account. Very good pou moun k ap retire, pou moun k ap bagay. With Fidelity, ou ka ouvè l as little as $5, $10, $20, as minimum as you want. So, pi piti account, pi piti amount ke w gen. Men lòt platfòm yo, sa ki gen ladan yo, men ou ouvè yon minimum IRA, ou bezwen gen 1000 dola, ou bezwen gen 2000, ou bezwen gen 5000 dola. Men Fidelity, ou ka kòmanse build it up as little as $5, which is the best thing, guys. Let's go. Now, m pral ba ou dezyèm account la. Ou ka ouvè platfòm nan, oubyen apps, ou ka rele Vanguard. Vanguard la li menm, sa ki bon la, li pa gon komisyon, no commission fee online equity. Bon bagay gen ladan l, pa gon komisyon fee ladan. Se yon account ETF, so Vanguard Mutual Fund 3 li ye. Vanguard la li menm ankò se yon ETF li ye. Gen moun ki invest nan Vanguard, sitou moun k ap retired, oubyen lè w nan yon job, you can invest money for you nan still Vanguard. Vanguard la se yon platfòm li ye. E also, li ba ou sa ki rele yon zero, no commission fee pou open online equity ETF or Vanguard Mutual. E pa gen limit tou. As you can see, no limit share. Sell ni pou buy, pou trade. The platform gon limit, you can ba w limit share pou trade. With Vanguard, there's no limit. You can trade as many share as you want. That's why it says that. And there is no limit on the number of shares that can be traded, the base commissions. So you see, there's no limit. There's no limit. You can trade as many share as you want. Kantite share ou vle. Vanguard pa own pa yon moun. Owned by shareholders yo, se sa ki best. Ou menm ki achte yo. E li menm, se ou menm ki hold li. M achte pa share pa m. Misye achte pa l. Dam sa achte pa l. So, Vanguard is owned by shareholders. It's owned by the people who invest in our funds. Se nou menm ki a envesti ladan li. And also, Vanguard has a high quality investment. De lòt bon bagay, high wo investment tool la, gen bon quick tool, and li gen yon sa yo rele also retirement tool pou moun k ap retire lè yo. Youn nan platfòm pou envesti kòb ou si w bezwen retirement. It has a retirement tool very high. So Vanguard is very good, especially for people who like to put their money there. Retirement. So Vanguard is good. The third one I'm gonna give you is Geometry. Geometry is one. All those platforms I've been telling you, been trying them, they're good. Why Geometry? Geometry, not only you can trade commission free online, so online, there's the commission, it's free, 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 commission free, that there's no charge. You can get access to all their platform. You gon great tool platform, especially lè m ka montre w sou Yahoo, chart yo. You gon great tool pou chart. Lè w bezwen wè tool trade chart yo. Kòman on la. Li ba w fason kòman ke w trade, kòman ou ka fè sa ki rele yon stop loss. Stop la ap desann, stop li, li gon great tool konsa. Li gen pou kapab mete your target, profit target. Stop loss and your profit target. So, TG Ameritrade is very good. It has a great platform and TG Ameritrade stand out as top rate on around brokerage. Se youn nan top rate brokerage yo. Nan tout brokerage account platform, TG Ameritrade is one of the top best and great platform to use. Now, last not the least, dènye a, we call that E-Trade. E la gon great tool, investment tool also. Li gon great platform pou moun k ap envesti, pou moun k ap trade, espesyalman pou moun k ap fè opsyon. Nan opsyon, moun ki ap envesti lontan, moun ki konn sa rele opsyon yo, ki deja konn anpil knowledge, ka fè sa ki rele call, put. E-Trade se youn nan best platform pou use pou fè bagay sa. Has a great source, resource ladan. Epi li gen yon sòt de large transaction fee, no transaction fee for mutual. Moun ki vle fè ouvè yon mutual fund ladan, no transaction fee, pa gen fee ladan. Pou moun ki vle open yon mutual fund. And also, gon active trader will love the zero commission fee. Beginner, moun k ap fèk kòmanse, will easy get up to speed with the company because moun ki vle kòmanse, se yon bon platfòm pou the beginner, moun k ap kòmanse trade. E-Trade is a great platform. Also, li gen yon easy platform pou kapab itilize. Platfòm li an vrèman easy, vrèman great tool, espesyalman yon tool edikasyonèl ki vle edike. Li menm avèk TD Ameritrade, ou bezwen edike ladan. Ba ou tout tool yo, tout teknik yo. Kòman pou konn kòman pou envesti nan le stock market. Stock market, pou envesti nan stock market la, kòman pou trade. Li gen yon edikasyonèl tool ladan ki vrèman enpòtan, ki vrèman bon. Li gen zero commission fee, espesyalman pou moun k ap kòmanse. And se yon bon platfòm also pou mutual funds, moun ki vle envesti nan mutual fund. And also, se yon bon platfòm also pou moun k ap fè sa ki rele opsyon, se call and put. Easy, easy platform to use. It's a great platform. So, my friend, those are the best platform I give you. There are many, but to me, these are the four best. Fidelity. Remember, Fidelity are one of the best also because it give you option to buy fractional share. You don't have to buy the whole share, but you can buy as many as you want. $, $5, $10. You don't have to buy the whole share. God, it's great tool. Ameritrade, great tool. And E-Trade, educational, especially for options. Great tool. So, my friend, subscribe, like and share. Chak fwa m gen yon bon bagay konsa pou m pote pou ou, be notify pou w ap konnen. Sosyete Ari, pa bliye, ak page a. Fòm sa yo pou moun k ap envesti nan stock market, pou moun ki bezwen konnen kisa pou yo fè nan stock market, pou moun bezwen beginner. Si w fin gen kòb ou bezwen envesti, ou bezwen yon platfòm. Men m pote jodi a pou ou best platform. Ou ka itilize youn ladan yo. Oubyen tou ou ka itilize tou le kat. Paske le pli souvan, li toujou bon pou gen plizyè account. Fè sa, yo rele sa yo diversify your money. You don't have to put your money in one place. Like, moun ki, lè yo gen bank account, yo pa mete kòb yo nan yon sèl account. Menm jan tou, ou ka envesti a lajan different platform. So if you want to invest your money, like, three, four different account or platform, you can use all those four. The best, one of the best. So my friend, it was a pleasure to be with you today. Harry, thank you. Love you. And bye bye. See you next time. Great. Harry. Take care. Bye bye. Love you.